Nou di ayibobo devan tout zantray Lafrik Ginen an. Men nou p ap pase sanzava ke n pa remèsye pouvwa Mèt Olowoum, ki se matris inivèsèl, prensip kreyatè, Mèt liberatè an. Enben nou salouwe non ou, n ap mande w tanpri, montre nou verite ak sajès, ou menm ki se mèt tè a, ki se rasin ak zantray Ginen an. Dlo ki sous lavi, tout sa nou wè ak tout sa nou pa wè. Ou menm ki mèt dife, ki transfòme tout sa ki egziste, tankou van, enèji kosmik ki nouri nanm ak lespri nou, gras ak Aktibon Leba ki louvri baryè lòske li fè nou fè yon sèl ak lanati lwa, mistè, lèzanj devan poto mitan an. Pa gen rich, pa gen pov. Ochan ak ason, se lonè ak respè youn pou lòt pou n monte paviyon milokan pou tout tan gen tan. Men nou savalouwe o bon Manman Èzili ak solèy ki klere chimen libète, avoka inosan ki fè tranble tout mechan, ann sonje Bwa Kayiman. Nou kriye ago, agosi, agola. Ayila, ou menm ki te sakrifye tèt ou pou nou, Danti Lafrik, souple, pwoteje nou. Pa kite nou kangoule, paske linyon se fòs nou. Olowoum ap kondwi nou depi Gelefre pou rive Alada. Nou kriye Ayiti, Ayizan, Ayibobo. Ben jodi a frè m ak sè m yo, tout vodouvi konsekan yo, se pou nou yon plezi pou ke n kapab al pale nou de divès ang anndan vodou a. Men premye ang ke n pral gen pou n diskite avèk nou, se fason pou nou prezante demand nou yo. E dezyèm ang ke n pral gen pou n diskite avèk nou, se konprann kisa ki yon chwazi. Epi, n a pral gen pou n diskite ansanm avèk nou, kisa ki yon lwa. Ok? Anfèt, m panse ke n ap gen pou n diskite ansanm avèk nou tou. E kèk resèt m panse k ap osi enpòtan pou nou toutolon de vi a. Nòmalman, si n ta kòmanse avèk premye ang ke n te bezwen pale ansanm avèk nou, an se ki a trè avèk fason pou nou prezante demand nou yo devan enèji nou yo. Nòmalman, pou prezante yon demand, bouji ou dwe kenbe nan men dwat ou. E gode dlo an, li dwe nan men goch ou. Bouji ou an dwe chaje pozitivman ak lwil oubyen ak pafen ombre oubyen Florida. Kidonk, lè w ap fè demand lan, ou dwe devan baryè a oubyen devan papòt lan. Paske souvan fwa, si w ta pye atè, li ta mye. Men pa fòseman, ou oblije pye atè. Sa vle di, premye grenn bagay w ap gen pou fè, w ap gen pou jete 3 gout dlo, 3 gout kleren sou fòm yon triyang. Premye gout dlo w ap gen pou jete an, w ap jete l pou bitasyon bò manman w. E kote goch kote ou salye zansèt bò manman w yo. Youn sou bitasyon kot papa w. Sa vle di adwat kote ou salye zansèt sou bitasyon bò papa w yo. Youn devan kote pou salye solèy leve, pou salye Faho Ife, ki se wayòm tout espri yo ann Afrik. E 4, w ap salye Papa Lega ak priyè li. Epi w ap pale pawòl ou sou bouji an ki limen an. W ap prezante li 4 fasad epi depoze bouji an atè adwat e gode dlo an. Enben, n ap di ayibobo, zanfan Lafrik Ginen yo. E dezyèm pwen n ap gen pou n diskite ansanm avèk nou, se kisa ki yon chwazi? Kòman n konprann kisa ki yon chwazi? Nòmalman nan spirityalite, desten souvan reprezante kòm yon chemen de vi ki trase davans, ki gen ladan l leson ak eksperyans ki nesesè pou devlopman pèsonèl ak evolisyon nanm moun ki se chwazi an. Desten se ki sa l ye? Desten se chemen lavi. Nòmalman, nan espirityalite vodou ayisyen an, yon moun ki chwazi pou reprezante lwa yo sou divès fòm espirityèl, se yon moun ki gen yon koneksyon espesyal ak lwa yo, ki se lespri ki gide epi pwoteje chak moun ki gen chans chwazi nan dimansyon mistik sa. Sa vle di, moun sa yo ki se chwazi an souvan resevwa yon apèl espirityèl oswa yon vizyon ki endike ke yo gen yon wòl enpòtan pou yo jwe nan lavi espirityèl chak moun ya va rankontre sou chemen yo. Ke lwa yo ava gide yo pou ke yo kapab akonpli misyon sila. Men chak moun tou ki se yon chwazi, ki te resevwa yon apèl ki soti nan mond envizib pou vin akonpli tach sa a, yo pa chwazi pou menm bagay. Sa vle di, yo chak gen misyon pa yo, yo chak gen dimansyon pa yo, e yo chak gen nivo konesans pa yo sou chak domèn yo gen pou eksele nan mond espirityèl la. Sa vle di, genyen ki la pou vin manbo, genyen ki la pou vin ongan, genyen ki la pou vin mèt. Sa vle di, se konsa ke nou kapab fè nou konprann kèk pwen ki ase enpòtan anndan sèk la. Nòmalman, souvan nou tande pale de anj gadyen. Men anpil nan nou menm konnen ke yon anj se yon kreyati selès. Yo menm defini li tankou yon espas de ranvye, sa vle di de Bondye lavi a. Pou mo Dye, mwen panse anpil moun k ap fouye zo nan kalalou konnen byen deja kisa mo Dye siyifi. Nan kilti pa nou, tankou m ta di nan kilti ayisyen an, nan zafè amnisti, animist, kote anpil nan nou ap chèche rantre an kontak avèk granparan nou oubyen ete siperyè yo, nou konn itilize yo mo kòm lwa. Sa vle di, mwen panse anpil nan nou menm pa vrèman konnen sa mo sa vle di an pwofondè. Men an pasan, fòk mwen di nou ke m se yonn nan moun k ap fouye koze mistik ak sa ki kache ke yo pa janm vle eksplike nou byen. Epi mwen jwenn se yon sèvitè lwa. Sèlman mwen pa sèvi lwa yo menm jan anpil vodouyizan kiltirèl yo. Kisa ki yon lwa? Kisa lwa ye vrèman? Men si mwen ap pran kòm egzanp avèk nou yon mo tankou malak, malak ou malach, ki siyifi nan lang ebre anj. Men pa bliye mwen sot di nou ke mo anj siyifi anvwaye, sa vle di yon èt yo voye kot yon moun oubyen kot yon gwoup moun. Sa vle di, gen yon lòt mo ki se malika, ki vle di ranvwaye tou, men ki se yon mo arab. Ebyen, pou lwa se menm bagay la menm. Lwa a li menm li se yon prensip mistik. Yon lwa se yon malika. Yon malika, se lè li se yon ranvwaye de yon wayom. Mwen di de yon wayom, paske chak èt ki apateni de yon wayom se yon malika oubyen yon lwa. Pa egzanp, yon espri ogou, feray, se yon malika de wayòm eskòt dogou. Sa vle di, san nou pa bliye ogou se yon prensip de fe. Sa vle di, tout espri ki soti nan wayòm sa a, se espri dife yo ye. Sa vle di, nan kesyon lwa, toujou anpil moun konn konfonn gad ginen yo ak lwa ki se lòt tip de espri ke mwen gen poum eksplike trè byento. E se poutèt sa jodi a, souvan ou konn tande anpil moun ap di yo pral chèche yon lwa oubyen entèl se ak lwa achte l ap sèvi. Humm, antouka. Ben banm pwofite di nou, an verite, sou vi mwen, moun pa ka achte lwa ki se yon lòt koze ezoterik, mistik, m pran tan detaye pou nou avan lontan. Antouka, m ap di nou ke koze lwa sa a, mwen se pitit lwa, e anpil nan nou menm se pitit lwa yo. Ebyen m konnen lwa yo menm, yo va jije kèlkeswa moun ki refize fè travay mistik lan nan fason jan l dwe fè l lan. M ap kriye alaso. Paske, Lè nou wè espri ki te manifeste ak Moyiz lan, daprè sa listwa eksplike nou kòmsi se li menm ki te mèt lavi a. Epoutan se te yon ranvwaye, se te yon malika de yon èt ki te pi wo pase l. Ebyen, se menm jan ak yon lwa dantò, se menm jan ak yon lwa ogou, se menm jan ak yon lwa danmbala, se menm jan ak yon lwa simbi. Sa vle di, mwen ta renmen nou konprann, se toujou èt ki pi pre nou an ke nou ka rantre an kontak, sitou lè nou an repo. Mwen di an repo. Mwen pa vle di nan dòmi, paske ou gen dwa p ap dòmi, yon lwa rantre an kontak avèk ou. Ok? Se kòmsa. E ti resèt ke m ap gen pou m pataje ansanm avèk nou jodi an, e nou prale byen rapid. Donk, se yon ti resèt, sa vle di pou n anpeche movèzespri rantre lakay nou. Pou m pa ta di nan kay swa nou redi achte a oubyen nan kay ke nou anfème an. Sa vle di, kisa w ap gen pou fè? Yon samdi oubyen yon madi, w ap pran 7 piman bouk. W ap pran 4 tèt aransèl. W ap chèche alkali. W ap chache wowoli. Lè n di wowoli, wowoli a m panse anpil nan nou menm konnen l sou divès non, ki se jijiri. E w ap pran fèy zo devan, w ap boule tout ansanm nan mitan kay lan. Epi w ap fè tout moun nan kay lan janbe lafimen an. Epi ou mèt kwè m, movèzespri sa a, li pral anba. E dezyèm resèt, byen rapid, m ap gen pou m pataje ansanm avèk nou. Lè w gen lougawou k ap anmède timoun ou epi plede vole sou tòl lakay ou, kisa w ap gen pou fè? Nòmalman, w ap fè yon kafe anmè byen fò. W ap graje yon grenn kajou ladan l. Pase l nan grèg, wouze tout lakou a. Voye ma yo sou do tòl lan oubyen sou do dal lan. Enben, benyen timoun, si w gen timoun lakay ou, benyen timoun nan ak li. Epi depi lougawou an rantre sèlman, nou tou avèk lougawou sa pou lavi. Epi, lòt grenn bagay ke n ta renmen, lòt grenn resèt ke n ta renmen pataje ansanm avèk nou, se sa n ta va di resèt pou ke nou kapab retire devèn. Paske m konnen gen anpil nan nou menm dèfwa ki souvan ap fè anpil efò pou n soti nan yon seri de sitiyasyon lavi, men nou toujou still rete ladan yo. Enben, ou menm ki nan sitiyasyon sa a, pa neglije, make sure fè sa. Achte yon bale pit, achte yon ka kleren, chache sèl, sitwon, 3 sitwon, 3 dan lay, achte bwa kaka, achte 3 zòm fò, achte 3 fèy manyòk, achte yon kwi kalbas, achte yon mòso savon, achte yon galon dlo lanmè oubyen dlo melanje l ak sèl. Kisa w pral fè? Kòman w pral fè operasyon sa a? Nòmalman, w ap vide kleren an nan kwi an. W ap limen 2 balèn blan avan ou kòmanse. W ap fwote fèy yo nan kleren an. W ap mete sèl, sitwon. W ap kraze lay yo, lage ladan l. Epi w ap benyen tout kò w nèt, pa seche kò w. Chache yon timoun ki poko nan fè bagay, jan n konn di l lan, poko nan plumen, sa vle di ki vyèj. W ap fè l pran bale sa a, l ap bale tout kò w nèt, soti anlè pou desann anba. Epi ou menm w ap rense kò w ak dlo lanmè a. W ap chèche yon pye bwa, tankou k ap fleri, w ap pran bale a, w ap mare l nan yon branch bwa, tèt anlè, menm jan pye bwa sa a l ap fleri, e espere tou se konsa ou menm ou pral gen pou fleri tou. E si n ta gen yon ti resèt, nòmalman, nou te kapab pataje ansanm avèk nou, se pou fanm, kòmsi m ta di, yo mare pou l pa ka fè pitit. Byen rapid, dènye resèt, l ap achte yon kòd pit espesyalman pou sa. E fanm nan ap leve yon jou mèkredi maten, l ap pran kòd la, li mare vant li byen sere. L ap mete 3 zonyon pay bouyi nan yon boutèy diven wouj. L ap mete yon ti sèl nan diven an. L ap mete yon kokiyaj ki li ramase sou yon plaj pandan solèy la ap leve. Lè tout bagay sa yo fin bouyi ansanm, l ap tann li frèt, epi li bwè l. E pandan l ap bwè l, diven an, l ap di, Pa lespri du vin, di sel e de la mer, mwen delibere tèt mwen de tout fòm de maji ki fèt kont mwen pou m pa fè timoun. Pandan bal di sa full, kòmsi full pou l tou pwofite de okazyon an pou l ap demare kòd la li te mare vant li a. Epi lè l fini, l ap pran kòd la, l ap mete l epi li ba l dife. Se te tout sa nou te gen pou n te kapab pataje ansanm avèk nou kounye a la. Donk nou espere nan yon pwochèn videyo, n ap gen pou n pataje plis bagay ansanm avèk nou. Byenke nou menm nou se Ayisyen, men m ap pwofite di nou tou, Bwa Kayiman, nou menm ki se nwa, Bwa Kayiman, Bwa Kayiman li menm se nanm ak sèvo revolisyon ayisyen an. Sa vle di, se premye fwa, aprè plis pase 300 zan esklavaj, tout esklav te deside chita youn ap gade lòt nan de grenn je kote yo di, nou se moun, nou se pitit wa ak rèn nan tribi nou. Frè m ak sè m yo, ban m mande nou, an nou met tèt ansanm tande. Paske seremoni Bwa Kayiman jodi an, m panse l pa t fèt pou granmesi. Seremoni Bwa Kayiman pa t fèt nan fason pou n t ap viv jodi an la, pou frè rayi frè, pou frè rayi sè, pou sè rayi frè. Seremoni Bwa Kayiman te ini nou. Seremoni Bwa Kayiman te fè n konnen kiyès ke nou ye. Men jodi a m ap mande nou pou ke nou kapab kontinye mete tèt nou ansanm, kontinye viv nan lanmou youn pou lòt, kontinye itilize prensip ginen an, prensip mistik lan pou n fè byen avèk frè nou, pou n fè byen avèk sè nou an, men pa pou n fè yo mal. M ap di nou sa, guys, lavi a bèl, li bèl, li bèl, ayibobo.